Blondedy fas a Florence. Ebyen kite m di nou, bif la ap kontinye, bif la ap kontinye. Ebyen Blondedy lage yon trak, yon trak nan bouda Florence. Bon, nou tout konnen trè byen ke Blondedy ansanm avèk Florence se te 2 bon zanmi. Se te 2 bon zanmi. Fòk di nou ke medam sa yo te konn vann bagay krèm ansanm, savon, bagay pou makiye. Ebyen se te biznis medam sa yo. Gen moun ki di Florence se te bòs Blondedy. Gen sa k di e Florence se li menm ki fè Blondedy nan bagay kosmetik yo. Ebyen kisa k genyen menm? Avan, sa se avan medam yo te antre nan mond mizik lan, medam sa yo te gen yon relasyon. Te gen yon relasyon ki te deja egziste antre 2 medam sa yo. Bon, kounye a la, medam sa yo vin boum, yo pa zanmi ankò. Medam sa yo, lè ap vin voye pwen. Yo te kòmanse nan fè live Facebook, kote lè ap lanse de pwopo anvè lòt. Ebyen, men kòman bagay la ye. Avan medam sa yo te rantre, te vin rive pran mikwo, se te pwen yo te konn ap voye, lè ap fè live, ap voye, ap choute sou lòt. Ebyen kounye a la medam yo fè yon sèl eklate nan mizik lan, ebyen lè Blondedy lage yon trak nan bouda Florence. Ebyen trak sa rele ki palmarès ou? Bon, Blondedy mande Florence ki palmarès li. Lè yon moun mande w ki palmarès ou, ou konn sa k rive nan tèt ou, se kisa w fè deja, kiyès ou ye, ou konprann sa, yon pakèt, li vle di yon pakèt bagay ki palmarès ou. Ebyen, nou tout konnen Blondedy Ferdinand se yon aktris, se yon aktris ki jwe anpil sinema. Nou tout konnen ki enpak Blondedy fè nan mond sinema. Nou tout konnen kisa Blondedy fè nan sinema ayisyen nan. Anpil jwe anpil fim, li fè anpil siksè. Ebyen, li mande Florence ki palmarès li. Nou tout konnen trè byen de kisa m ap pale la. Lè Blondedy mande ki palmarès Florence, se kiyès Florence ye. Blondedy fè konprann apèn ou vini, yo t ap pran pòz ou se mèt. E di, men kòman bagay la ye. Bif la, bif la pa piti menm menm. Bif la pa vrèman piti. Men kòman bagay la ye. Blondedy mande Florence ki palmarès li. Apèn ou vini, epi w ap pran pòz ou mèt. Se pou Blondedy te montre l li menm, li fè non l deja, li te gentan gen karyè deja. Sa vle di, Blondedy di yon pakèt bagay lè li di ki palmarès ou. Men kòman Blondedy atake Florence. Bon, kisa n ap tann? N ap tann repons Florence, paske Florence p ap rete konsa. Florence pral lage l tou nan bouda Blondedy. Blondedy lage l deja pou Florence ansanm avèk, fòk nou pa bliye Fantom e feat ansanm avèk Blondedy sou track sa. Fantom lage tou. Antouka, sa k pi enpòtan se Blondedy fas a Florence. Nou pa konn kòman sa pral fini, men Blondedy lage pou Florence. Bèl bif, bon bif. Antouka, se konsa bagay yo ye. Nenpòt jan bagay yo tonbe, nou menm nou la, n ap toujou pataje ide nou. Antouka, one love tout moun ki t ap tande nou. Tchaw.